Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen. Ebyen, ankò nou retounen jodi avèk yon lòt videyo ki pi bèl pou ke nou kapab montrew kòman ou kapab mete minyati nou tap prepare a sou videyo ke ou bezwen itilize. Ebyen, pa bliye non chanèl sa, se toujou Idéal Officiel. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne, pataje e like. E pa bliye lè w ap abòne, abòne avèk tout notifikasyon, yon fason pou w pa rate okenn nan videyo ke n ap gen pou n lage sou chanèl sa. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ebyen ankò zanmi m yo nou retounen pou nou montre w kòman ou kapab mete minyati sa nan videyo w ap gen pou itilize sou YouTube yo. Ebyen premye bagay w ap fè ou prale sou Play Store. Ebyen lè nou rive sou Play Store kisa n ap fè n ap ekri YouTube Studio. YouTube Studio. Kòm mwen menm mwen te deja genyen l, ebyen w ap wè pa m nan make ouvri. Kisa mwen fè? Mwen ouvri. Ebyen dirèkteman mwen ouvri YouTube Studio, li voye mwen la konsa nan analistik, kote m pral wè tout videyo m yo. N ap monte, mwen pral ale afiche pli pou m kapab chwazi videyo ke m ap gen pou m itilize a. M ap chwazi videyo sa. Tèlke m ap chwazi videyo sa ki se Zonbi pi rèd. Mwen chwazi videyo sa. Lè m seleksyone sou li, li parèt konsa. Ebyen kisa m ap fè? M ap seleksyone sou ti kreyon sa ke nou wè a. M seleksyone sou ti kreyon an. Ebyen l parèt konsa. Modifier la vidéo. Mwen seleksyone sou ti kreyon an toujou pou m kapab modifye. Epi la li di m télécharger la miniature. Men mwen menm mwen chwazi modifier. Epi lè m fin chwazi modifier, m ap chwazi foto ke m vle mete nan videyo a. Pa egzanp, mwen chwazi foto sa. Epi lè m rive la, mwen chwazi l. Ok. Otomatikman la, nou gentan chwazi foto sa pou nou kapab mete nan videyo a. Ebyen, kounye a kisa m pral fè? M ap fè ok. Lè m fin fè ok, li make anrejistre. Mwen anrejistre. Epi otomatikman la, mwen gentan itilize minyati pou videyo mwen an. Mwen gentan itilize yon minyati pou videyo a. Ebyen, kisa m ap fè? Mwen retounen, mwen prale sou YouTube mentnan pou m wè èske vrèman minyati sa li gentan nan videyo a vrèman. Pou m wè èske minyati sa gentan nan videyo a. Mwen rive sou YouTube, mwen ekri non chanèl la ki se Idéal Officiel. Non chanèl la gentan monte, mwen seleksyone sou chanèl la, epi mwen al seleksyone sou videyo pou m ka jwenn tout videyo pi vit. Ok mes amours, ebyen otomatikman minyati sa li gentan anrejistre sou videyo mwen mete a. Ebyen kounya minyati a kisa li ye? Minyati a li menm li atire moun gade videyo la plis klike sou videyo la. Sètadi ke moun yo konn itilize, gen moun ki konn itilize minyati a pou bay manti, sa vle di bay manti a. Sa vle di ou mete yon bagay, pa egzanp ou di moun nan l ap wè tèl bagay, minyati a gentan di men sa w ap wè. Ebyen pou jis videyo a fini, ou pa janm wè anyen. Si videyo sa te enterese w, pataje, like e abòne. Ebyen nou deja di w mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou pasyans ou. Ebyen nou espere ke n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Ale, tchao!